Bon, jan w di l la, Andris, bagay yo pa bon. Men nan pa bon an tou, yo p ap chanje nan rete gade, jan m sot di l talè a. Men anvan m vini sou, m kab di avan dènye pati adrès a la nasyon ke prezidan peyi a Jovenel Moïse te fè ak kolektivite a sitou, Pandan jou sa yo, Andris, pandan anpil frè nou, sè nou ap manifeste, anpil ladan yo ap mouri, men sa pa anpeche ke koripsyon an li kontinye taye banda nan kolektivite a, Andris. Atansyon, sa vle di ke nou toujou pran plezi pou ke nou atire atansyon fidèl zanmi nou yo. Pandan moun ap manifeste, epi pou n tou bay bwat Leta yo vag, pandan tan sa tou, gen nèg ki sèlman chita lakay yo ap pwofite rale pran mete, paske yo konnen se petèt kèk mwa yo rete kòm otorite, kèk mwa k pral vin la, gen nèg ki pral anba chèf Andris. Bon wi, deja genyen. Ban m vini sou deklarasyon prezidan an. Prezidan an pale avèk majistra yo, li pale avèk kazèk yo, li pale ak azèk yo e delege de vil yo. Prezidan di ke Andris, pou kolektivite a fè tèt kole avè l pou yo pwòpte peyi a, Andris. Maten an, m pase nan zòn Bizoton, Bizoton, wi, tou pre Lamarin. Wi. Malgre pa gen manifestasyon, Andris, se alafilendyèn pou moun travèse, menm si w te sou moto, paske barikad yo toujou rete la. Soti Gresye pase Kafou, pran santrevil rive Dèlma, se prèske menm konsta yo, piske lari a, li toujou menm jan an. Kounye a Andris. Petyonvil pa diferan. Wout frè. Bon, kounye a Andris, piske prezidan di ke pou majistra yo, nou netwaye lari a. Yè, anpil moun pran lari pou yo mande pi bon kondisyon lavi, yon lòt mòd lavi. E maten an, fatra yo rete nan lari a. E lè nou pran nan lòt bò a, yon ansanm de manm kolektivite a ki mande prezidan an pou l bay vag. Mande prezidan an pou l bay vag. Èske w raple w diskou majistra Rosemila te fè nan Akayè premye janvye? Ou raple w sa l te di? M sonje, m sonje. Ou tande sa l te di? Madanm sa te tèlman pale jou sa. Li te di ke drapo a, li souye lè moun pa ka manje, lè genyen ensekirite. Sou tout fòm. Sou tout fòm. Donk, kòm nou menm nan lavi kominotè, sa k enterese nou se kolektivite a, w ap wè se li menm nou pran. Prezidan pale avèk kazèk majistra yo pou yo netwaye, kisa Andris, lari a. Kounye a Andris, ann di tèt nou ou te majistra yon komin pa egzanp. Pèp la pran lari a Andris, li, bon dayè lari a se salon pèp la. Sa vle di li gen dwa pran lè l vle, lè li estime ke pou sa l te vote a oubyen sa l te dwe jwenn li pa jwenn li, li ka pran lari a. La konstitisyon li ba li dwa sa a. Ok. Sa vle di ke gon baryè a libète dekspresyon. Men Andris, èske ou t ap mete tout sa w genyen nan meri a pou netwaye komin lakay ou a? E premye bagay la, Wadson, lè w se otorite, rekonèt kisa sa vle di otorite. Lè w se yon otorite, premye bagay pou w aprann fè, se aprann sèvi kote w soti a e aprann konn poukisa kote yo te vote w. Anote ou te gen yon pwomès de kanpay, sitou pou eli yo. Ou te gen yon pwomès de kanpay. Ebyen, depi pwomès de kanpay la, li pa teni, ap genyen soulèvman. Depi pwomès de kanpay la pa teni, ap genyen ensekirite sou tout fòm, Jean Watson. Donk, ou menm si w se majistra, nan kèlkeswa komin li ye, ou genyen responsabilite pou byen jere komin ou an. Si ke w rive nan dimansyon ke w pa ka jere komin nan, ou pa ka pwòpte komin nan, ou pa ka fasilite sikilasyon anndan komin nan, ou pa gen rezon dèt ou la. Ou dwe di, bon, m tire reverans, m pa kapab, mwen retire kò m. Lè w se otorite, mwen vote w pou w reprezante m oubyen pou w sèvi. Se paske mwen menm, nou chak p ap kapab al syeje kòm majistra, kòm depite, kòm kazèk azèk. Donk la, ann fè yon ti kanpe la. M panse pwoblèm kolektivite a, se yon pwoblèm ki mande anpil tan jis pou nou abòde l. Bon wi, sa li evidan. E se domaj nou pa gen anpil tan jodi a pou nou te fè yon ti kanpe sou pwoblèm kolektivite a. Paske m pral di w yon bagay. Jodi a la Andris, genyen sa yo rele gwo meri, gen sa yo rele ti meri. Lè m di gwo meri yo, an fonksyon de kòb, asyèt yo. Asyèt fiskal la, Sa vle di konbyen kòb ou ka antre. Men tout meri rele meri. Tout meri rele meri. Pa egzanp, lè w pran Kafou, Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil. Petyonvil. Èske n ka met Taba ladan? Wi, ou kapab met Taba. Ka met Taba. Bon, m al gen Site Solèy pre, men m pa konn ka met Site Solèy ladan. Ou ka met Site Solèy, paske Site Solèy gen yon ekip gwo, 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 gwo. Mete Senmak ladan. Mete Senmak ladan. Wi, Senmak gen kò. Bon la, an nou kite, an nou kite komin sa yo la. Bon, kite meri sa yo la, epi an al gade pou nou wè meri Fonvèrèt pa egzanp. Meri Ado. Hein? An al gade meri Peti Twou. Egzanp m ap pran, wi. Nou ka pran meri Gresye tou, wi. Èske m ka pran meri Gresye? W ap pran meri Gresye, malgre gen anpil kòb ki brase, kòb yo, kòb yo se nan tè yo brase. Alò, ban m di w bagay, lè m ap pran meri Gresye, paske meri Gresye a gen anpil posibilite pou l ta fè kòb. M pa konnen si petèt manm katèl la. Yo manke eklere. Oubyen si yo fè kòb la, yo pa mete l nan asyèt meri a, men lè w ap gade plaj ki genyen Gresye, Ah, Andris, se enteresan pou ke ta genyen. Chak majistra yo gen ti kontra pa yo. Bon, m pa konnen sa t ap pèmèt ke Gresye, menm si Gresye pa gen ansanm de gwo biz ki petèt Kafou genyen, Pòtoprens oubyen Petyonvil genyen, men ou dwe chita sou sa w genyen kòm potansyalite anndan komin nan. Donk, mwen panse majistra yo dwe gen yon lòt politik. Pa tann ke Leta santral ap pote ba ou, men fòk ou kreye dè aktivite pou ke komin nan jwenn kòb pou l fonksyone. Sa vle di, si w rete sèlman ap gade sou sa w genyen an, paske jodi a Andris, gen anpil meri ki pale de mobilizasyon fiskal pou ke yo fè moun vin peye CFPB tou sa. Ok. Men, jodi a la, gen anpil moun ki ka di yo p ap peye wi. Yo p ap peye. Bon, bon, serye, Andris, bon. Ki enterè yon moun genyen sou Pòtoprens pou al peye meri Pòtoprens? Poukisa w pral peye? Pou al peye meri. M p ap ankouraje pèsòn moun al peye meri. Non, fò w peye, fò w peye taks, fò w peye taks. M pa gen pwoblèm pou m peye taks non. Lè m peye taks la, fò m wè kisa taks la pral sèvi. Èske taks la se pou al peye palmantè pou vote minis? Èske se pou sa? Èske se pou al achte zam pou vin kraze yo ankò? Non, se pou anndan meri a. Non, men tande, kisa majistra yo ap regle? Majistra yo, pa gen okenn majistra la k ap regle anyen k serye non. Yo tout nèt pase akote de sa yo te gen kòm misyon. Ann fè yon ti kanpe sou majistra yo. Ann al gade yon kazèk. Wi. Jeneralman, nou raple nou Andris, yo te prevwa pou yo bay chak katèl, kazèk, 1 milyon de goud. Batay ant ministè enteryè ak ministè planifikasyon, yo finalman dakò sou 731 mil goud. Nan 731 mil goud sa a, Andris, m pa kwè gon santèn de seksyon kominal ki jwenn kòb sa a. Wi. Kounye a la, m ta renmen konnen avèk kisa yon kazèk, pa egzanp, ki ta l fè, a kisa li pral fè devlopman nan kominote a. Li pral fè devlopman nan kominote a avèk materyèl karavàn yo. Prezidan an pral mobilize youn ou de materyèl nan chak seksyon sa yo. Bon, fò ti kanpe la, Alex. Bon, m pral di w. Seksyon kominal Difrene. Traktè w wè anlè a, e pa pou, e pa traktè karavàn nan li ye. Se yon sitwayen anlè a, ke anpil moun konnen sou non Toto, ki prete kazèk yo li. E kazèk yo avèk moun nan popilasyon an, yo mete gaz, ebyen, yo ap fè dèpèsi. Men tou Andris, m pa ka kite pati sa Andris. Kazèk yo di m ke depite Jacques Beauvil te ba yo yon kout men nan wout la. Li te ba yo yon kout men? Yon kout men nan mete gaz anlè pou fè pèse nan Difrene. Poukisa w ri? Non, m souri. Èske se apati de sa a yo pral bay kout men nan pwòpte vil yo, nan pwòpte komin yo? Non, m pa konnen. Mwen, m di w sa kazèk la di m. Bon, sa kapab toujou rive. Depite a se yon sitwayen. Non, tande, konn poukisa m di l, se paske sa a, gon ansanm de moun, espesyalman depite a, ki fè foto wout la, k al pase l nan sou gran ekran, gran ekran nan riyèl Karachi, pou di ke l ap fè wout nan seksyon kominal yo. Donk. Paske l bay yon kout men ladan. Yon ti gaz. Wè, yon ti gaz. A, sa e mechanste l ye. Men ekoute, mwen, gen de nèg isi, m ap mande si yo pa ta sipoze jwenn yon fòmil pou yo ta anpeche yo pale. Bon, poko ale, poko ale. Depite sa m ap pale a, lakou kay depite a gen asfalt. Lakou kay depite a gen asfalt. Jacques Beauvil. Gen asfalt. Kòman l fè gen asfalt? M pa konnen, Ernest. Ale sot sou lari a nan zòn Chanèl pou antre lakay li a Kanasik gen asfalt nan lakou a. Nan antre a oubyen anndan lakou a? Non. A, m di w anndan lakou l la. Sa vle di pou soti nan lakou a pou antre anndan mezon kote l demere a Andris, gen asfalt la. Se asfalt li mete nan lakou l. Epi popilasyon an ap pase nan yon wout tè, li pa jwenn kote, se marèl pou jwe pou travèse. E lòt bagay ki genyen, en, mete asfalt. M pa konnen si se kado yo fè l asfalt la, oubyen si achte l achte l, m pa konnen. Li gen dwa te leve men l nan yon vòt epi yo ba l yon kamyon asfalt. Paske yo fò nan sa. Ou tande? Pa gen pwoblèm, depite a ka vote yon pwojè la. Yo ba l yon kamyon asfalt. Yon kamyon asfalt. Ebyen, Andris, konsa pou l te fè, pou l te pran asfalt la mete anndan lakay li. Men non, men. Mete anndan, nan kote voye seramik la, vide l la nan chanm li, nan douch li, pa konprann nan salon an, nan sal a manje a, mete asfalt ladan. E, ces virus, qu'est-ce qu'ils font dans le pays? Dis-moi. Ou di kisa? Ces virus, hein, qu'est-ce qu'ils font exactement dans le pays? W ap pale de viris sida. Hein? C'est plus violent que ça. Hein? Mwen, yon palemantè. Ou gon pouvwa nan men w pou kontwole, pou lejifere e pou vin bay kont randi avèk mandan w yo, avèk popilasyon ki te chwazi w yo, ebyen ou soti jodi a w ap fè pwopagand avèk chak ti bagay kote ke ou bay kote yon nèg achte yon boutèy kleren epi w di ou mete l sou aktif ou pou w di w te bay kleren, ou te bay sesi, ou te bay sela. Men. Bon, ret la, ret la. Bon, wè, ou mèt tann. Kòm m pa konnen si ap gen eleksyon. M pa konnen m di si. Ou mèt tann gen nèg ki pral di w, wè nan bilan m nan, m fasilite 5 moun akouche. M fete 8 fèt. Bon, sa p ap etone m. Anivèsè. Paske Caleb Desrameaux t al inogire on ponp, on ti ponp dlo. Nan Taba. Wi, sa p ap etone m. Antouka, nou rive lè, wi, Watson. Men, m te vle fini sou sa m t ap pale, m t ap pale de kisa piske nou pral pran kònè lakay avèk Sophie Réjouis. Men m t ap di ke kisa ke manm kolektivite a genyen nan men l, bon, m sot pran kazèk. Yon azèk se pi rèd, se donk kèk ti bèt li jwenn. Bon, ann gade yon delege an. Les membres de la collectivité n'ont rien. Prezidan an konnen se sou blòf li ye lè l mande l pou l ede l. Prezidan an konnen yo pa gen anyen nan men yo. Reynaldo Brunet, te pran tout kòb sa a avèk planifikasyon, yo fè sa yo vle avè l. Monchè, pandan w pale de minis la, fò m di w ke te gen yon batay ki t ap bat, ki t ap fèt pou kenbe Kafou. Monchè, m pa konnen. Non, tande. Gon chenn ki kase, ok. Renaldo Brunet, yo retire djòb la nan men l, epi tout pil lajan l fin bote anndan enteryè, kounye a l al enjekte l sou beton an kont Jovenel. Li pa etonan, monchè. Men sa byen regrèt mwen, m wè e ti Agenor yo. Non, ou pa ka di ti Andris, pa fè sa. Mèt la. Zanmi Andris, pa fè sa. Non, men otorite nou yo, se son des petits. Ah, ok. Ou konprann? Men m ta pral di misye son. Ce sont des petits. Non, Andris. Mwen, m rele moun sa yo entèlektyèl soutretans. Retrograd. Ban m di w, Andris. Wi. Agenor Cadet, son gran pwofesè tout moun Non, kon di m ta ka di l tankou an mòd malpougra, radòt dè dòt. Gran pwofesè kisa? Syans sosyal. Kisa l fè? Oh, li te pwofesè m, wi. Radòt. Li te fè syans sosyal mwen nan filo. Bon, se youn nan pi gwo wont ke sistèm sa a konnen. Agenor pa t dwe janm minis edikasyon nasyonal. Antouka, n ap genyen pou nou fè dènye awonn nan. Nou pral pran delege yo, nou pral gade pou n wè kisa yon delege. Bon, sa pi grav. Ka sèvi kolektivite a. Jodi a, tout delege yo nèt gen sans inik nan zòn yo, paske yo dwe. Y achte diri kredi, y achte sesi, sela kredi. Pou yo manje, bon yo pa ka manje. Kote yo gen yon goud nan men yo. Kazèk yo pi rèd, yo pa gen anyen. Yo nan mawon, gen anpil ki nan mawon wi. Ki pa ka menm, e nan nwit yo antre lakay yo. An nou pran Sofi pou ribrik Kòlè Lakay. Antretan ke Bèlè ap fè aranjman yo pou nou. Epi lè nou retounen, nou pral pran dènye pati a sou delege yo pou nou gade Andris, se kisa yo genyen nan men yo kòm aktif, afen ke pou yo sèvi vil oubyen kominote kote yo rete. Sèvi lakay yo. Bonjou, bonswa pou moun ki fèk branche RCH 2000 nan lèmisyon Lavi Kominotè, ribrik Kònè Lakay, antre lakay ou. Jodi a.